Wè. Ki bagay piblikasyon sa? Mwen menm, kòmante, like videyo moun mwen konsa. M pa bay anyen. Ki bagay sa? M fin rive mwen m pral nan abòne a moun. Ki bagay sa? Bagay rasis mwen ap regle kounya la. M pa nan abòne a okenn moun ni m pap kòmante, m pap pataje. Oh oh. Pa gen anyen m pral fè pou yo la ankò. Ki bagay piblikasyon bay Facebook ap voye pou m la? Mwen konsa? Mesye! Depi lè m fin fè ti maji m nan la mesye, aprè ti maji an mesye, gad jan platfòm mwen ap byen avanse nan. Tèlman moun yo rasis wi, yo kite m al fè sa pou yo pran baton. Ke yo met tèt ansanm pou fè lajan. Ebyen aprè, yo fèk kare pran baton. Toutan yo pa vle fè tout sa pou fè, pa okipe yo. Kiyès k ap ban m konsèy sa? Oh oh, gad on tenten mesye. Sa k ap pase konsa? Sa k ap pase konsa? Rete, rete. Tout moun sou Facebook konnen se mwen ki fè aksyon sa a. Gad respè mwen jwenn nou atè a. Anpil respè. Paske fò n met tèt ansanm pou n avanse sou rezo an. Oh, sa yon moun fou? Sa gen la? Oh. Bon, kote gen yon pwoblèm? Ey, manmzèl, sa gen la? Anpil kout frèt k ap tonbe sou do m la, m pa konn, m ap chache, m pa ka wè moun k ap ban mwen yo. Anpil kout frèt k ap tonbe sou do w? M pa konn kiyès k ap ban mwen yo. Ban m di w, ou gen yon platfòm sou Facebook? M genyen l wi. E vre? Enben, èske tonkou la, ou toujou kòmante, abòne nòmalman? Non, m pa konn abòne. Ou konn fè sa o? Ditou. Enben wè, s on zonbi ki genyen nan travay la. Pou moun ki pa vle kòmante, pataje, y ap pran baton. Ou konn sa w pral fè la? Kouri vit, abòne, kòmante, w ap wè si w ap pran baton ankò. Fè sa rapid kounya. Sa w di m la? Se pa sa, w fèk kare pran baton tout nan pwent tèt ou. An e sa k koz sa? Degaje w. Epi m pa okouran de bagay konsa non. Degaje w, fè sa, fè sa kounya. Epi m fenk sot inyore enpe bagay m wè yo voye ban mwen la pou m pataje pou yo. Fè sa kounya. M ap fè sa kounya. Fèk kare pran baton. Rete. Nou twò, M ap fè l, m ap fè l. vit, nou twò rasis. M fè l wi, m fè l, m fè l. Ou fè l? M fè l. Èske w wè kounya w pran baton? Non. Kounya w abòne, ou pataje, ou like, ou kòmante? Wi m fè l, m pa t konnen, m pa t okouran. Ou fini, ou p ap janm pran baton ankò non. Dakò, mèsi. Ok, kite rasis tande. Dakò, m ap kite rasis. M te rasis vre wi baz. Ale non. Mèsi. Bann rasis.